Yo ofri mesye sa a 150 milyon dola pou l kite levanjil. Ou menm k ap gad videyo sa la, si yo ta ofri w 150 milyon dola US pou kite levanjil, si w se yon bon levanjil, èske w ap aksepte kite levanjil la pou pran kòb la? Misye li menm, li rejte sa, li di li pito rete nan pye Bondye. M panse nou tout la, nou konnen Daddy Yankee, ki se yon chantè reggaeton pòtoriken. Ella le gusta la gasolina, dale más gasolina. So, se misye ki te fè mizik sa. E sa pa gen lontan, misye te chwazi pou li remèt Bondye nanm li. Men, tantasyon an vini tout jan, misye di, dyab la voye tante l, e pwodiktè ofri l 150 milyon dola pou yon toune entènasyonal. Sa vle di, pou l kite levanjil la, misye te gentan wè ke sa, si l chwazi l, se ke li bay levanjil la vag, paske li fè konnen de bagay sa yo pa mache ansanm. Enben, misye te di, mèsi, mwen pa vle l, m pito ret nan pye Papa Bondye. Menm jan avèk Oky James nou an, m pa bezwen pran lòt egzanp de lòt atis. Oky James te kite levanjil, apre sa m kwè Vibe te ofri Oky James, yo di m 150 dola pou l te fè kanaval. Oky James te asepte tounen nan mòd lan pou l te fè kanaval, men devèn pou Oky James, kanaval pa t fèt ane sa. M kwè nou pa janm tande kanaval sa paske misye te nan studio a Vibe, li te tounen, li te fè djenm a Djakout, donk misye tou kite levanjil li nèt. Nou menm èske w panse atis ayisyen yo si yo ta ofri yo 150 milyon dola ameriken, alò atis ki te nan mizik mond lan epi ki konvèti yo, èske, oubyen atis ki nan levanjil tou, menm si yo pa t nan mond lan deja, èske w panse si yo ta ofri yon atis ayisyen, yon atis evanjelik ayisyen 150 milyon dola pou l antre nan mond mizikal lan, èske w panse l ap aksepte l? E, monchè, e, n ap gen anpil kesyon pou reponn wi, anvan pou di wi, anvan pou di non. Se 150 milyon wi. Antouka, ou menm ki nan levanjil k ap gad videyo sa la, e asireman ou gen dwa ap poze tèt ou ti kesyon sa. Èske w t ap kite legliz lan pou al nan mond lan? Si reyèlman yo ta ba w 150 milyon dola sa, se pa zak w ap fè sèlman w ap antre nan mond mizikal lan. Oubyen èske w t ap di non mèsi tankou jan Daddy Yankee fè l? Paske Daddy Yankee, li menm, li refize totalman e òf sa ke yo fè l lan, li di li pito rete nan pye Bondye. Men fò m di nou byen tou, Daddy Yankee se yon milti, milti milyonè deja. Donk, se pa paske m pral fè konparezon ant Daddy Yankee ak atis ayisyen, men m pa kwè atis ayisyen ko rive nan nivo sa. Bon, petèt si n ta pran Wyclef, men m pa menm kwè Wyclef gen plis kòb ke Daddy Yankee. So, m panse l ap difisil wi pou yo ta ofri yon atis ayisyen yon kòb konsa, pou l ta di non mèsi, li p ap pran l. Antouka, Daddy Yankee li menm, li di non, mesye, li pa bezwen l, li pito rete nan levanjil la. Ou menm k ap gad videyo sa la, di m kisa w panse si yo ta ofri w 150 mil dola, 150 milyon dola US pou ta kite yon aktivite ke w ap fè anndan legliz lan pou w al fè l nan yon lòt aktivite ki paralèl, èske w t ap aksepte l? Èske w pa t ap aksepte l? M ap tann ou ankò.